Mwen menm, mwen kwè ke mete Leta o sèvis de moun ki pi fèb yo, se yon goumen k ap difisil anpil. E lapolis jodi an, ki gen pil travay sa yo ke nou menm nou ap fè pou yo, malerezman, nou wè moun ki mal entansyone, se nan enstitisyon prestiijyez sa, se la yo vle al simen, oke, pwav. Men nou menm, nou pral gate l, n ap met dlo sou pwav la pou nou fè lapè, serenite avèk viv ansanm tounen nan fòs polis nou an ke nou fyè, ki pral gen 25 an le 12 jen. Se yon fòs ke nou genyen, sa p ap pase, nou di tout moun sa. Menm jan sa te rive an 1994, te gen yon gwoup moun, mwen menm si m te prezidan, e pa desizyon sa m t ap pran. Okontrè, m t ap restriktire lame a. E se pou sa lapolis la jodi a, se pou n ranfòse l. Fò n gen yon polis ki vin pli fòt. Yon polis ki gen yon koezyon kote kominikasyon anndan l pli fluid, kote tèt la ap pale avèk mitan, tèt la ap pale a baz la, mitan ap pale avèk baz, mitan ap pale ak anlè. Se pou nou kominike. E m kwè ke nan sans sa a, si m gen yon rekòmandasyon ke jodi a m ta fè a nouvo DG a, se kòmanse wè sou fòm de, m pa konn si se ak foutbòl la nou pral rekòmanse, de kongrè ke nou pral fè. Kòman pou polisye ak polisye, pou wo grade avèk senp ajan, gen de kote yo fè yonn pou y ap manje ansanm, y ap fete ansanm, yo kontan ansanm. Paske koezyon sosyal la, yon kò tankou kò polis, yon kò tankou kò lame, Fòs Ame Dayiti, se pou sa ke yo egziste, se pou miksite sosyal.